M te resevwa comment sa anba yonn nan videyo ke m te fè deja, kote ke Sen-Lwi a te mande m pou m ba l yon ide kijan li kapab kòmanse yon biznis, oubyen yon biznis restoran. Ok, so nan videyo sa, se egzakteman sa m ap fè. M ap eksplike kijan ou kapab kòmanse yon biznis restoran a zewo, epi rive jis kote ke ou ouvri pòt ou pou di restoran ouvri. Ok, so, ann ale! Tout zanmi, fanmi chanèl la, e non pa m se Jean Antoine, nou di w mèsi dèske w pase nan chanèl la, mèsi dèske w ap gade videyo sa. Ban m yon ti like silvouplè pou sipòte chanèl la, pou travay ke m ap fè a, lè konsa pou chanèl la kapab grandi plis. Ok, si se premye fwa w pase tou, subscribe nan chanèl la epi hit the bell notification pou lè nou poste videyo ou kapab jwenn li e ou kapab gade pou kapab jwenn plis enfòmasyon. Men avan tou, kite m di w, m te fè 2 zan avèk yon biznis restoran. M kapab di nan tout biznis mwen pase, biznis restoran se yonn nan biznis ke m twouve ki pi difisil pou genyen. Ok? So, paske jeneralman, ann pale de biznis restoran. Ou sitèlman gen anpil detay nan biznis restoran, kidonk, si toutfwa ou pral kòmanse yon restoran, premye bagay, fòk ou menm ki mèt restoran, fòk ou genyen availability 100%. Sa vle di fòk ou toujou prezan pou restoran, kit ou fizikman nan restoran tout tan, oubyen lè w lakay ou tou, w ap travay pou restoran, kit w ap fè kontabilite pou restoran, kit w ap fè plan pou restoran, kit w ap shopping online pou restoran. Sa vle di se yon bagay ki mande anpil tan. So, sa se premye bagay. Si w pa gen vrèman tan pou w bay restoran 100%, m kapab di w pa kòmanse restoran. Jeneralman, pwofi ou fè nan biznis restoran, m kapab di nan majorite biznis, se yonn nan pwofi ki vrèman pi ba. Ok, so on average, ou kapab fè 3.5% net profit. Sa vle di, sou chak 100 dola manje ou vann, ou sèlman ap fè apeprè de 3 dola oubyen 3 dola 50. Right? That's not a lot of money. That's not a lot of money at all. Sa vle di, si pou m ta fè 100 dola pwofi, fòk mwen ta vann apeprè de 3000 a 3500 dola manje avan pou mwen menm pou m fè 100 dola pwofi. Right? But, malgre m di tout sa, sa pa vle di ou menm ou pa ka gen siksè nan restoran. Sa pa vle di yon moun pa ka kòmanse yon restoran jodi an pou l gen siksè. Definitely, it's happening, it's happening a lot. Men yon lòt dènye stat m ap pataje avèk nou ke majorite restoran ki kòmanse, m kapab di 60% nan restoran ki kòmanse yo pa fè 1 an avan restoran sa kraze oubyen avan pòt restoran sa fèmen. E 80% nan restoran ki kòmanse yo pa fè 5 an avan ke yo fèmen pòt restoran. Ok? Kidonk, in summary, sa vle di 20% sèlman nan restoran ki kòmanse yo, se yo menm ki toujou pase plis ke 5 an ke restoran toujou ap fonksyone. Ok? Jis pou montre w ke biznis restoran, it's not easy. It's not easy at all. Men pa kite sa dekouraje w, m jis ap ba w reyalite a jan l ye a avan menm ou antre nan biznis restoran pou konnen kijan reyalite an ye. So, ann di nou pase tout stage sa yo, nou aksepte ke restoran se yon biznis ki gen risk ladan li, epi nou di, you know what, we wanna start a restaurant, how do we do it? Premye kesyon m ta renmen w reponn se, ki pwoblèm w ap rezoud avèk restoran lan? Right? So, èske gen yon manje oubyen yon resèt ke ou genyen pou fè yon manje ke m pa ka jwenn nan okenn lòt restoran ki deja egziste? Right? Èske gen yon eksperyans w ap ofri m nan restoran pa w la ke m p ap jwenn eksperyans sa okenn lòt restoran? Ok? So, kisa w ap prezante? Kisa w ap ofri vrèman ki pral fè restoran lan diferan? Ki pral fè restoran lan koni? Ok? So, se premye kesyon pou reponn. Si toutfwa ou pa ka reponn kesyon sa, then m ta sijere ou pran tan vrèman pou find repons sa. Dezyèm bagay pou fè se kreye yon menu. Ok? So, si m t ap kòmanse yon restoran, men kijan m t ap fòmile menu an. M t ap sèlman ofri 10 bagay nan menu an. Ok? So, men kijan m t ap divize li. Premye 5 bagay yo, se 5 bagay ki pi popilè nan kilti oubyen nan biznis restoran m ap fè a. Sa vle di, si m ap fè yon biznis restoran, kidonk, m konnen fò m gen griyo, fò m gen turkey, fò m gen chicken, fò m gen legim, ok? So, et cetera. So, 5 bagay sa yo t ap 5 bagay ki deja popilè, ok? M t ap gen 2 bagay, kote ke 2 bagay sa yo se sèl nan restoran pa m lan w ap jwenn yo, ok? Sa vle di 2 dish ke m t ap kreye, kote ke se sèl la pou vini pou jwenn yo, ok? M t ap gen 2 lòt bagay, kote ke se bagay espesyal tankou bouyon, oubyen ou kapab mayi moulen, 2 bagay espesyal ki pa tèlman typical, men ki ke ou kapab ofri on special days. Epi dènye bagay la ki t ap fè dizyèm bagay la, kidonk li t ap yon, m kapab di yon dish ke m t ap eseye, ok. Si se chak semèn oubyen chak 2 semèn m t ap chanje li pou m wè ki reyaksyon kliyan genyen ansanm avèk dish sa ke m kreye an, ok, pou m wè èske m ap kenbe l oubyen m ap ajoute l nan menu an or not, m t ap toujou ap rotate li, ap eseye, ap eseye pou jis ke customer yo di, ah monchè, sa fò w mete l nan menu an, ok. So 10 item ke m t ap kòmanse avè yo pou m kreye menu m lan. E twazyèm bagay pou fè, se fè yon business plan. I cannot tell you how important this is, ok? So, no matter what, ou genyen yon bon recipe oubyen yon bon resèt ke ou konnen ki pral fè restoran fè siksè, kreye yon business plan. Paske business plan, se li menm ki pral ba w yon ide èske plan ou genyen pou restoran an vrèman pral kreye siksè. Ok? E non sèlman sa tou, se business plan sa ki pral fè w konnen konbyen lajan ou bezwen pou envesti nan business lan. Right? Paske se la ou pral analize ki ekipman ou bezwen pou kitchen nan, ki manje ou pral sèvi, e se la l pral di w tou ki valè kòb ou deja genyen e ki valè kòb ou bezwen anplis, èske ou bezwen investor oubyen ou bezwen loan. So, se nan business plan sa tout analiz lan fèt. Si toutfwa ou pa klè kijan pou fè li, m ta sijere ou envesti 200, 300 dola, al jwenn yon moun ki kapab ede w kreye yon business plan. Jis chita avèk moun nan, eksplike l men sa w vle fè, men ki mwayen w genyen, men ki sa w ap panse. Lè konsa moun nan kapab fòmile oubyen format e business plan pou ou. Ok, paske se gid sa ki pral gide w nan tout desizyon w ap pran nan restoran an, se li menm ki pral sèvi kòm yon gid pou ou, epi pou kapab fèt si ou bay tèt ou plis chans pou genyen bon rezilta nan restoran. Katriyèm bagay pou fè se rejistre biznis ou an kòm yon biznis nan state ou rete an, epi avèk local government oubyen county ki kote ou rete an. Sa depan de kijan kote w ap viv lan fonksyone. Ok? So, ou rejistre biznis lan pou fè konnen ke, hey, gon nouvo biznis ki kòmanse. Senkyèm bagay w ap fè se find a commercial place to lease. Ok? So, chèche yon lokasyon pou lwe pou restoran. Avèk lokasyon, gen plizyè bagay pou konsidere. Premye bagay se, èske kote w ap met restoran li fasil a jwenn? Ok? Èske li sou lari? Sa vle di, si m ap kondi sou gran lari, si m voye je m agoch oubyen m voye je m adwat, èske m ap wè sin restoran an? Ok? So, èske gen moun tou ki toujou ap mache a pye? Èske li nan yon plaza kote ki gen lòt gwo store, kote ke moun toujou ap pase, jis pase moun ap pase, li ka voye je l, li di, ah, sa se yon restoran, ban m al gad sa l genyen. Ann di kounye a nou fin jwenn yon plas, right? Bagay pou konsidere se, avan ou menm w al siyen kontra avèk plas sa, se fèt si ke ou prè le moman, menm jou ou fin siyen kontra, ou prè kounye a la pou move in nan restoran pou fè tout sa w gen pou fè. Pou mete, pou bring in the equipment, si gen gaz pipe pou, you know, pou pase, si gen fire extinguisher pou mete. Sa vle di tout bagay ou gen pou fè, met nan lide w, le moman ou siyen kontra, ou prè pou just kouri andedan, fè tout bagay sa. Poukisa? Paske majorite de tan, lè w fin siyen kontra, si moun lan nice ansanm avèk ou, li ka ba w 3 mwa pou di, ok, 3 mwa sa ou p ap peye paske m konnen l ap pran tan pou fikse restoran, pou met bagay ou anndan, kidonk ou gen 3 mwa free pou fè sa avan ou kòmanse peye. Sa se kèk kote ki vrèman nice. Men, gen kote tou, le moman ou siyen kontra, w ap kòmanse peye. Sa vle di ou pa ka pèdi tan nan fè twòp chèlbè oubyen twòp bwòdè, epi pòt restoran poko ouvri, poko gen kòb k ap fèt nan restoran. Ok, so sa vrèman enpòtan pou fèt si, se sa k fè ankò, m ap repete sa, li enpòtan pou gen yon business plan, paske si w gen business plan, ou deja konnen ki kote w ap jwenn ekipman yo, konbyen kòb y ap koute w, ki valè tan l ap pran pou lè ou order ekipman yo pou vin jwenn ou, etsetera. Sa vle di, le moman ou ouvri, ou siyen kontra sa, ou gentan prè pou just get all these things in there right away, lè konsa tou pou kapab ouvri pi vit ke posib. Kounye a la, lè ou fin genyen plas lan, ok, dènye bagay pou fè avan menm ou kapab ouvri pòt restoran sa, se aplike pou lisans restoran. Ok, sa pa menm bagay avèk rejistre yon biznis. Ou kapab rejistre yon biznis a nenpòt pwen, depi lè w kòmanse a, ou ka rejistre biznis lan, di, hey, men ki biznis m pral genyen. Men sa, se yon lisans ou bezwen pou ouvri biznis restoran menm. Ok, so kisa, lè w fin fè aplikasyon an, epi w ap fè yon drawing k ap montre ki jan layout restoran ye, sa vle di kote bathroom ye, kote sink ye, etsetera. Y ap di w kisa yo bezwen wè nan plan, kote fire extinguisher ye, tout bagay sa. Lè Lè w fin fè plan sa, ou voye l ale ansanm avèk aplikasyon an. Lè yo fin apwouve aplikasyon kounye a la, y ap voye yon inspector vin enspekte. L ap itilize plan pou l wè, ok, ou te di sink lan la, èske sink lan la vre? Ou te di bathroom lan la, èske l la vre? L ap fè enspeksyon tout andedan pou wè èske plas sa ka opere kòm yon restoran. Once yo apwouve, ok, ou gen lisans ou pou fonksyone kòm restoran, then lè konsa, as soon as yo apwouve, the next minute, ou ka ouvri pòt restoran pou di restoran ouvri. Ok, so sa se pwoses lan. Si toutfwa ou enterese kòmanse yon restoran, these are the steps that you need to take. Ok, so chak step sa yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. M swete ou pa skip over any of them, paske li ap rann lavi w pi fasil, l ap ba w plis chans pou genyen siksè nan biznis restoran. Ok, so hopefully that helps you, ou menm ki t ap panse a kòmanse restoran, hopefully sa kapab ede w oubyen ba w plis ide tou. Jan m di nou, restoran, gen biznis restoran pa fasil. It's not easy at all. But I believe you can do it. I believe you have what it takes to do it. But just be realistic and know that or understand where you at in life. Do you have the time to invest into it? And are you passionate about it enough to get it going? And if you are, you're gonna have success. Alright? So, mèsi dèske w pran tan pou gade videyo sa. Like videyo a ankò si w poko like li, oubyen subscribe tou si w poko subscribe. Thank you.